6, 66, 98, 76. Ti Lilin. Bonjou lasosyete, kòman nou ye? Non pa mwen se Tonton Degode, komedyen pèp la, yon jèn komedyen ayisyen ki toujou ap travay pou li pote ti videyo pou ou, pou fè w pase strès ou. Ti videyo maten an, mwen vin pote l pou ou pou m montre w ke avèk telefòn ki nan men w lan, ki valè manti, ebyen, yon fi ka bay yon gason, ki valè manti yon gason ka bay yon fi. Dakò? Pa bliye telefòn selilè a se yon bagay ki trè enpòtan, men konsa, li se yon epe a doub tranchan. Sa vle di, li gen kote pozitif li, konsa tou, li gen kote negatif li. Dakò? M pral montre w ti videyo sa a, ou pral wè kote yon gason ka plen yon fanm ak manti atravè selilè sa a, ti telefòn sa a ki nan men w lan. Avèk ti sa a. Konsa tou, li ka sove lavi milye pèsòn. Li ka sove lavi yon bann moun. Ok? Men konsa tou, ti sa a sèlman, yon tripotay ladan l ka detwi lavi yon peyi, ka detwi lavi tout yon jenerasyon. Gade ti videyo sa a, pa sòti sou chanèl Tonton Degode a, toujou fè efò abòne ak chanèl la, moun ki poko abòne, epi tou, like, pataje. Pa bliye, n ap travay pou ou, se komedyen paw la. Ay! Gen anpil moun ki pa konnen manje sa wi. Manje sa nan peyi nou, yo rele l mayi boukannen. Mayi boukannen se yon bagay ki bon anpil. Nou tout konn sa, nou tout konn manje mayi. Ebyen m pral fè ti videyo sa pou montre nou ke ou gen dwa nenpòt kote a. Sitou m gon ti boubout m ap koze la, konprann? Epi m pral eseye ba l kèk ti manti pou m wè si l ap tonbe. Bon m eseye rele l pou m wè. 36, 66, 18, 76. Ti Lili. Ti Lili. Li pral sone wi. Ay, li sou premye son. Wi, alo ti cheri, kijan w ye? Wi, kòman w ye la? Ebyen, se tonton Degode wi, kòman nou ye menm? Kisa w regle? Enben, nou la wi, koukout. N ap boule lajan. Oh my God! Wow! Si w poko prè pou reponn mwen renmen an. Bon cheri, mwen pale w sa deja, mwen di w sa deja, konprann? Mwen eksplike w sa deja. Bon, ou wè si tèlman mwen renmen w, ou wè ti kabrit griz la? Bon, m pral vire l sou non w. No, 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 no. Wi, anpil moun di sa. Bon, ou wè si w ta reponn mwen renmen, gade, ou wè ti poul Sen Michèl la m te di w m genyen an, m ap vire l sou non w. Nice. Ou, se ou ki koz, cheri. Se ou ki koz. Bon, si w pa t mize menm pou te reponn mwen renmen sa, alèkile nou te lwen. Bon, si m di w la, jodi a la, nou t ap soti ansanm. Depi maten m nan yon restoran la. Konprann? Wi, m nan restoran an la, se vyann m ap manje, ou konprann? Fò w tande bouch mwen, pa vre? Mwen te di w sa, konprann? No! God, please, no! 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 Sa vle di pou w reponn mwen fò m ba w. M konnen sa w di a. Ou te mande m yon iPhone 14, pa vre? Se pa ba w m pa ta ba w li non, se ke mwen gen yon ti kochon m ap fè gra, konprann? M ap tann li fin gra anvan. Se lè m fin fè l gra pou m al vann li o poto pou m ka achte iPhone 14 la ba w. Konprann? Ou konnen iPhone 14 lan ti jan pi chè ke iPhone 13 la. Si se 13 la, m t ap gentan achte l deja wi, konprann? Men paske se 14 la, l ap pran ti tan. Ou konnen lè yon nèg ap file yon fanm, ou konnen, li toujou fè efò, li toujou fè sakrifis, konprann? Dakò, ban m yon ti tan, ban m Gade, vin avèk yon koka pou mwen la. Nan restoran m ye la wi. Wi, vin avèk yon vè pou mwen tou, dakò? Vin yon ti glas. Konprann? E se sa k fè m te di w, si w te prese reponn. Konprann? Si w reponn mwen semèn sa la, lòt semèn m t ap mennen w nan restoran isit la. Konprann? Sa vle di moun yo trè janti, yo trè respektyez, konprann? E moun sa yo tou, se kabrit, konprann? Se bon ti vyann kabrit, bon ti salad, konprann? M gentan sou plizyè repa la. Wè sa m di la? Monchè, restoran isi se sa nèt wi. Enben cheri, pa gen pwoblèm non. Enben w konnen. Abòne ak chanèl la, moun ki poko abòne, epi tou, like, pataje. Pa bliye, n ap travay pou ou. Pa bliye, n ap travay pou ou. Se komedi.